Wi alo, bonswa, bonjou, sa depan de lè nou pral gade videyo sa. Mwen salye nou dan le non de Jezi ki gen tout pouvwa. Se premye fwa ke mwen pral fè yon chanèl YouTube, mwen pral kòmanse avèk chanèl YouTube mwen. Alò, avan ke m di nou kisa ke m pral fè nan videyo sa, mwen vle prezante tèt mwen dabò pou m kapab di nou ki moun ke mwen ye. Mwen, non pa m se Sè Napoléon. Mwen marye, mwen genyen 4 pitit, mari mwen. E se yon gras ke Bondye fè nou toujou. Jiska prezan, nou la e nou egziste, nou genyen anpil rezon pou nou di Seyè a mèsi. Nan 2020, 2021, e maladi kowona te vini, alò nou te santi ke nou pa te adore Seyè a jan pou nou te adore l, nou te rete andedan, nou pa t kapab sòti ale legliz. Nou te pran legliz an liy, men sa pa t sifi. Lè ke nou te Ayiti, nan peyi nou, nou te konn fè sa, fè evanjelizasyon, nou te konn ale nan misyon, men pa bò isi nou konnen ke nou pa genyen tan ase. Travay li pran tout tan nou, men ane 2022 nou jije bon nou di, e ke nou fè tout sa ke ki materyèl yo, men nou manke fè bagay ki espirityèl yo, nou manke travay pou Seyè nou an. Se sa ki koz ke an 2021, mwen te jete tout sa ke m pa t bezwen nan 2021 an, tout sa mwen pa t fè, e ane 2022 a, mwen te di ke fòk mwen fè yon bagay anplis pou Seyè a. Ebyen, se rezon sa ki fè ke m pral fè chanèl mwen an, chanèl YouTube la. Chanèl YouTube sa, mwen pral fè a, mwen pral pale nou yon, chak jou mwen pral pale nou de yon vèsè oubyen nou pral chante yon chan. Paske isit nan Amerika nou wè ke lè n ale legliz nou gade chan yo vrèman se nan ekran ke nou chante, men nou pa vrèman ouvri chan esperans yo pou nou kapab chante chak jou. E m konnen lè ou tonbe sou chanèl sa, ou ape gade videyo a, e m konnen w ap renmen l paske chan yo nou vrèman pèdi yo, men kounye a nou pral jwenn yon fason pou nou kapab chante pi byen, pou nou kapab aprann chante yo avè m. Lè ou tonbe sou chanèl la, si w pa konn chante a, eseye chante l avè m. E lè w fin chante l tou, w va pataje l avèk yon zanmi, w a like chanèl la. Mwen konnen ke san nou menm, chanèl mwen an pa kapab rive okenn kote. Men toutfwa ke nou gade li e nou pataje l avèk zanmi nou, non Jezi nou an l ap rive pou pi lwen. Se sa ke nou vle fè. Paske nou pa kapab isit mache avèk yon mikwo pou n al pale, paske travay pran tan nou. Men jan ke mond la li menm li ap avanse a, rezo sosyo ap avanse, e se konsa ke nou vle avanse tou, pou nou pataje pawòl Bondye nou an pi lwen. Gen yon epòk ke m te rive, mwen te bezwen yon chante. Ou menm tou, nan sa ke w ap travèse a, ou kapab bezwen yon chante. Ou ka bezwen yon vèsè. Se yon chante ki te mete m deyò, ki fè ke m pa t mouri jiska prezan mwen la, mwen egziste. Mwen gen rezon pou m bay Seyè m nan glwa. Mwen gen rezon pou m louwe Seyè a, m gen rezon pou mwen adore Seyè a. Mwen pa vin rete avè nou pou lontan. Se sa sèlman ke m te vin di nou, mwen te vle fè nou konnen de kisa ke mwen pral pale. Ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. Pase bòn sware dan le Senyè. Bye bye.